Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout nan non Senyè Jezi Kris. Epi pou nou tout vini pou resevwa benediksyon sa a, paske Bondye ap beni nou. Men pou nou resevwa benediksyon sa a, li evidan ke nou bezwen delivre tout lavi nou nan yon fason nèt. Nou bezwen soumèt sou tout volonte Bondye, sou tout bagay respekte lavi nou, kominyon ak Bondye, tout bagay ke nou vle resevwa ke Bondye vini pou ban nou, nou bezwen fè pati nou pou Bondye vini pou fè, pou akonpli pati li. Se konsa lafwa se yon koneksyon, se yon alyans. Sa se yon kominyon ke nou kapab kreye ak Bondye. Sa vle di, lè nou gen yon dezi, oswa nou vle ke Bondye ban nou kèk bagay, nou bezwen itilize lafwa nou sou pawòl li, sou tout pwomès Bondye. Epi nou bezwen pale ak Bondye, Bondye mwen, ou te di tout bagay sa yo. Se konsa Bondye, akòz pwomès li, Bondye, nou pa bezwen obsève si nou genyen merit oswa si nou pa gen merit. Non, nou bezwen sèlman itilize lafwa nou. Paske Bondye deja pwomèt, sa vle di Bondye pral desann pou fè travay li. Li evidan ke Bondye pa pral fè tout bagay ki nou genyen dezi, paske egziste plizyè dezi ke nou genyen ki se kontrè volonte Bondye. Konprann? Mezanmi, si nou genyen kèk dezi ki se kontrè volonte Bondye, Bondye pa pral akonpli dezi nou. Bondye vle akonpli volonte li. Bondye konnen tout bagay. Bondye ka fè tout bagay, epi Bondye konnen tout bagay. Sa vle di ke Bondye pa pral ba nou bagay ki se kontrè volonte l. Se konsa, men, epoutan, lè n ap mande Bondye kèk bagay ke Bondye deja pwomèt, tout bagay ki fè Bondye plezi, se konsa Bondye ap desann pou pote benediksyon sou lavi nou. Kounye a la, n ap pale sou pi gwo dezi ke Bondye vle fè sou lavi nou. Pi gwo dezi ke Bondye genyen sou lemonn, se li menm abite ladan nou. Mezanmi, sa se yon bagay ekstraòdinè. Pi gwo volonte Bondye, se li menm abite anndan tèt nou, abite sou lavi ou, mezanmi. Bondye vle abite ladan nou. Bondye pa vle mache pi lwen nou tout. Non, non. Bondye vle abite ladan nou. Se menm jan ki li ekri ki nou se tanp Sentespri a. Bondye vle abite anndan tèt nou, nan menm jan ke nou menm abite andan yon kay. Jezi vle abite anndan tèt nou. Se konsa, l ap fè volonte l anndan tèt nou, paske n ap mache selon tout bagay ki fè Bondye plezi, epi Bondye ap ban nou tout bagay ki nou bezwen, epi n ap resevwa kontantman. Se konsa, plizyè moun bezwen konprann sou tout bagay sa yo, ki kominyon, alyans sa a ak Bondye, sou tout limanite ak Bondye. Se konsa, depann kondisyon lafwa, depann kalite lafwa konsa. Se pa yon lafwa nan bouch. Plizyè moun ap di, a, mwen gen kwayans nan Bondye. Men, se pa yon lafwa nan bouch, non. Se yon kwayans ki n ap anseye, enplike nou delivre tout lavi nou, sakrifye lavi nou pou Bondye, enplike nou nye tèt nou pou fè Bondye plezi. Nou soumèt lavi nou sou tout pawòl Bondye. Bondye pa kapab fè lòt bagay ki li menm pa t pwomèt sou pawòl li. Non, Bondye akonpli tout bagay ke li te pwomèt. Tout bagay ke li ekri nan Bib la sou pawòl Bondye, se kòmandman Bondye. Mezanmi, sa se yon bagay enteresan. Pou nou vini pou resevwa oswa gen yon kominyon ak Bondye, pou nou mache nan kontantman, nou bezwen priyorite Bondye. Nou bezwen priyorite volonte Bondye sou lavi nou. Oswa nou bezwen priyorite lavi nou sou lotèl Bondye vivan. Se konsa, lè n ap mete lavi nou sou lotèl yon fason reyèl, vrèman, se konsa Bondye vini pou fè nou tout tankou yon lotèl tou. Epi, n ap vin pou se temwen, temwen vivan pou Bondye vivan. Pa egzanp, tout lemonn p ap gade Bondye nan sans fizik. Men atravè lavi nou, apre nou soti Bondye, apre nou fèt nan yon dezyèm fwa, apre nou resevwa batèm Sentespri, tout lòt moun, tout limanite ki p ap kwè nan Bondye vivan, natirèlman pral gade lavi nou epi yo pral genyen kwayans nan Bondye vivan tou. Pa egzanp, lè n ap mache, n ap mete lavi nou apa pou Bondye, lè n ap mache nan prezans Bondye reyèlman, n ap devlope wayòm Bondye sou latè atravè lavi nou. N ap miltipliye, n ap montre, n ap pataje wayòm Bondye a atravè konpòtman Bondye a sou lavi nou. M ap pale konsa paske mwen te fè yon eksperyans konsa nan tan lontan. Nan tan lontan, mwen t ap mache poukont mwen, mwen t ap mache, pèsonn pa bay valè pou mwen. Men apre mwen te resevwa batèm Sentespri nan tan lontan, apre mwen delivre tout lavi mwen devan prezans Bondye, sou lotèl Bondye vivan, se konsa, nan tan lontan, Sentespri te vini sou lavi mwen, epi li te ranpli m. Epi Bondye te itilize m pou mwen pataje levanjil nan tan lontan, epi sèjousi plizyè moun deja resevwa batèm Sentespri. Konprann? Paske mwen te koumanse mwen menm ak Senyè Jezi Kris. Senyè Jezi Kris, epi mwen menm, Lesentespri, Lespri Senyè Jezi Kris te antre sou lavi mwen. Se menm bagay la ki Jezi, ki Sentespri vle fè sou lavi w, mezanmi. Sou latè, Bondye vle ranpli w, batize w nan Sentespri pou ou genyen konpòtman Bondye, karaktè Bondye, epi nan toupatou ki ou prale, tout moun pral obsève volonte Bondye sou lavi w. Gade byen, gade byen, mezanmi, nan lapriyè ki Jezi Kris te anseye nou, li te di, Papa nou ki nan syèl la, Konprann? Papa, papa menm. Papa. Se pa nan yon fason nan bouch, men literalman, Papa nou ki nan syèl la, nou mande pou yo toujou respekte non ou. Mezanmi, ou kapab pale konsa sèjousi, nou mande pou yo toujou respekte non ou atravè lavi mwen. Pou tout lavi mwen vini pou montre ou menm pou tout moun ki pa kwè nan ou. Ou kapab pale konsa nan lapriyè ke w ap fè, nan lapriyè ki Jezi te anseye nou. Papa nou ki nan syèl la, nou mande pou yo toujou respekte non ou, vin tabli gouvènman ou, pou yo fè volonte ou sou latè tankou yo fè nan syèl la. Sa se yon bagay enteresan, wi oubyen non, mezanmi? Se twa demann, men de premyèman, de demann ap pale, respekte non ou, pou wayòm ou, pou vin tabli gouvènman ou, pou yo fè volonte ou sou latè, tankou yo fè l nan syèl la. Paske apre wayòm Bondye vini sou lavi ou epi ou gen kwayans atravè tout temwen ou, atravè pawòl Bondye, epi ou deside livre tout lavi ou nan men Bondye, e lè sa a Sentespri vini pou ranpli ou, lè sa a ou ap koumanse fè volonte Bondye. Sa se aksyon Sentespri. Konprann? Sou lavi nou. Se konsa volonte Bondye ap akonpli sou lavi ou tankou volonte li ap akonpli nan syèl la. San Sentespri, se enposib. Se enposib volonte Bondye vini pou akonpli sou lavi ou. Se poutèt sa ki n ap pale anpil anpil fwa ki nou bezwen resevwa batèm Sentespri. Demen n ap kontinye pale sou tout bagay sa yo. Epi demen, nan mèkredi, 8 è aswè, n ap gen yon sèvis espesyal nan Tanp Salomon, epi nan tout lòt legliz inivèsal. N ap pale sou move jou ki plizyè moun ap pase. Men, nou kapab pare kò nou atravè pawòl Bondye pou nou pase tout sitiyasyon sa yo e nou genyen yon esperyans e nou fè yon esperyans ak Bondye. Konprann? Nan tout legliz inivèsal, ou kapab patisipe. Se pou Bondye beni nou tout. Gras a Dye.